Salut tout le monde, ankò yn fwa se randevou avèk Patrick ki rantre lakay ou. Se yon emisyon ki gen 2 aks entèvansyon, devlopman pèsonèl e sante mantal. Jodi a sou tout rezo sosyo gen yon sèl bagay ke yap pale, masiv depòtasyon. Mwen vle adrese m an patikilye a chak konpatriyòt ayisyen ki, yo menm, jwenn opòtinite pou kapab antre nan kad pwogram imanitè la isi Ozetazini. Sa vle di ki deja isi Ozetazini, k ap fonksyone, k ap travay, ki ap antreprann diferan aktivite e ki deja bay de trè bon rezilta. E vwala ke rezilta eleksyon yo fè ke, ebyen, tout moun sou tansyon paske yo mete nan tèt yo ke on moman a on lòt, yo pral depòte yo. Mwen panse ke gon mank dedikasyon, on mank denfòmasyon ki fè ke nou plonje nan psikoz de pè sa. Paske sa nou dwe mete nan tèt nou se ke nan tout peyi nan mond lan, yo reji pa de lwa. E chak lwa ki reji peyi sa yo, chak bagay ki pral fèt, gen yon jan pou l fèt. Mwen si e sèten ou antre isi, ou antre anba yon kouvèti legal. Kouvèti legal la, sa vle di ou gen yon stati tanporè. Gen nan nou ki gentan gen 1 an ki epize nan stati sa, men gen nan nou se 2 zan li rete ankò. Sa vle di gen de moun se disi 2026 e stati sa li ap echu, sa vle di l ap ekspire. Mwen vle di w, aprann konsantre w sur le présent. Se pa yon aza si ke pami dè milye de moun ki aplike nan kad pwogram sa, ou wè se ou ki rive jwenn opòtinite pou kapab elijib. Se pa yon aza. Men se paske lavi te vle ke, Bondye te vle ke ou menm ou la kote ou ye a. E pwiske se ou ki la, ou dwe fè tout sa ki depann de ou pou bay rezilta. Konsantre w sur le présent. Le futur l ap vini. E pa bliye, se enèji ou mete, enèji pozitif ou mete sur le présent, se li ki pral detèmine futur. E sa k fè, m ap envite w nan moman sa, yonn nan premye bagay pou fè, ou menm k ap travay, se aprann fè ekonomi. Save lajan, mete kòb on kote, e konnen ke kèlkeswa sa k pral vini par la suite la, w ap bezwen lajan pou kapab fè tout sa ke w bezwen fè. Dezyèm choz, kòm mwen sot di w, se yon opòtinite ke w genyen, sezi opòtinite a nan tout plen sans tèm li. Dèfwa sispann tande sa k ap pale sou rezo sosyo, paske dèfwa gen de moun k ap opine sou de sijè yo pa menm byen metrize. Nan tout peyi nan mond lan gen diskriminasyon, nan tout peyi nan mond lan gen de sitiyasyon grav k ap pase. Men isi Ozetazini yonn nan bagay ke pou n konnen, se ke li reji pa yon sistèm. Se vre prezidan li gen de prerogativ ki vini avèk li. Men prerogativ yo pa vle di ke l ka fè nenpòt ki bagay tou si mwen legal. Paske nòmalman, pou yo depòte m, gen yon ansanm de enfraksyon ki pou komèt, ki pou pèmèt ke depòtasyon sa a rive fèt. Men etan done ke jiska jounen jodi a, mwen anba yon kouvèti legal, yonn nan bagay mwen envite w a fè, fokis sur le présent, fè ekonomi, e toujou bat pou ke ou kapab fè de bagay ki pou pèmèt ke ou nouri lespri w davantaj, enfòme davantaj. Epi, lòt dènye konsèy ke m ap ban nou osi, rete konekte avèk de zòganizasyon imanitè ki nan zòn kote ou ye a, pou ka toujou gen enfòmasyon ki genyen e ki posib yo, e pou kapab konnen kijan pou w pozisyone w. Paske se sèl mwayen ki kapab ede w a travèse etap sa. Paske se yon vag li ye. Se yon vag li ye. Vag la ap pase. Ann kite tan demosyon an fini e ou va ban m rezon, ou va di m pi devan ke Patrick te gen rezon. Pa bliye non, le prezan se li k pi enpòtan pou ou nan moman sa. Fokis sou prezan. Pa kite w anpòte pa depresyon, paske se pa ou k met tèt ou la. Gen yon bagay ki fè ke w la. Ou la paske lavi vle w la, ou la paske Bondye vle w la, ou la paske ou ne pou kapab bay rezilta. Chèche mete opòtinite yo bò kote w pou kapab bay plis rezilta posib. Pa bliye non, bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou. men se responsablite w. À la prochaine.